Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Sa fè lontan ke n pa tande vwa m sou chanèl la. Men jodi a m fè tout mwayen posib jis pou m kapab kite vwa m. M konnen gen anpil zanmi m, anpil fanatik mwen ki ta renmen tande vwa m vrèman. Ki ap poze tèt yo kesyon vrèman kote chanèl mwen an. Gen anpil ki di m èske chanèl mwen an elimine, men li pa janm elimine. Nou la. Nou travay yo difisil pou n kontinye avèk yo pa rapò de kote nou ye la nan moman. Esperyans mwen, esperyans ke m fè, m ta vle pataje esperyans mwen avèk tout zanmi m yo, fanatik mwen yo. Men mèt ke e pa nan videyo sa, m panse nan pwochèn videyo ke n ap lage sou chanèl la. Detanzantan nou ta vle pataje esperyans nou avèk zanmi nou yo e fanatik nou yo ki ta renmen tankou vwayaje, espesyalman pou vin Bahamas. N ap pote kèk bèl ti konsèy pou ou kòman pou w kapab viv. M te Ayiti kote m fèt, kote m te toujou ap chèche yon kote m ale. M te menm pafwa di, menm jan mesye ap pran kanntè, m pran kanntè pou m te kapab vwayaje, pou m viv, pou m vin Bahamas. Men apre sa, m vin chanje ide, epi m di m p ap janm pati sou lanmè. Konsa, se Sendomeng ki te vrèman te kapab resevwa m avèk ti lajan ke m te gen. M te travèse Sendomeng. De Sendomeng ke m pral fè 10 an Sendomeng. E m vin wè m p ap regle anyen Sendomeng, epi m eseye avèk anpil difikilte tou, anpil soufrans ke mwen menm m kite Sendomeng ke m vin Bahamas, ki te vrèman, se te objektif mwen. Pase lontan, m pa t twò renmen Chili. M pa t renmen Chili menm. Brezil nan epòk te vin fèmen. Lè Brezil vin ouvri, ke m pa t twò renmen Brezil, m te pi renmen Bahamas. Enben, vrèman rèv mwen reyalize ke m Bahamas. M ap viv. Men konsèy mwen an atandan pou tout moun ki vle vwayaje vin isit, m kapab di yo, moun ki pral pran kanntè yo, moun ki pral vini sou batiman yo. M ap dekonseye tout zanmi m yo, tout fanatik mwen yo tou, ki ta dwe vi, ki ta vle vin isit sou batiman. Zanmi m yo, chans lan trè minim. Minim, kote ou gen 3 chans. Yon chans pou batiman koule, e vre. Yon chans pou yo kenbe w. E dènye ti chans ke ou genyen tou piti a, ke ou kapab rive a. E lè w rive, ou p ap byen viv menm, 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 menm. Ou pa t gen yon kote ki t ap resevwa w. Ou pral dòmi nan raje, ou gen dwa pa jwenn travay fasil. Bon, brèf. Mwen menm m kapab di nou m chanse. M p ap fè videyo a twò long, m panse n ap rete la an atandan. Zanmi m, frè m, sè m, si n renmen travay la, nou kapab kite yon like, yon kòmantè, epi pataje, abòne, sa k poko abòne.